Bonjou, bonswa entènèt, se yon plezi pou Chanstin News antre lakay ou jodi a e nou pote yon gwo bout nouvèl pou ou de sa k ap pase antre Ayiti e Repiblik Dominikèn. Nou konnen daprè enfòmasyon k ap sikile aktyèlman la, gen 2 dominiken avèk plizyè ayisyen ke yo arive kidnape e yo mande yon volim kòb ki trè elve. Sa met yon gwo konfli antre Ayiti e Repiblik Dominikèn nan moman ke n ap pale a. Men, daprè enfòmasyon ki fenk rive jwenn nou, gen yon Ayisyen ki arive viktim, ki menm arive mouri sou fwontyè Ayiti a, Ayiti e Repiblik Dominikèn. Nou konnen ke kijan sa fè anpil pawòl anpil nan moman ke n ap pale a, Ayisyen sa ki arive pèdi lavi l pandan ke yo di li ta pral penetre fwontyè a epi vin gen yon konfli antre li menm e sòlda dominiken an, l arive pèdi lavi l. Se tout pwen sa yo avèk kèlke lòt nou pral diskite, pran yon ti pasyans n ap retounen. Mèsi deja pou pasyans ou paske w toujou rete konekte avèk chanèl sa ki se Chanstin News e n ap remèsye w ankò yon fwa paske w toujou pataje videyo nou yo. Si w fenk tonbe sou chanèl la pa bliye abòne, ba nou ti like la pou sipòte nou avèk gwo travay sa ke n ap fè a. An nou retounen nan yon nouvèl manman penmba kote yon ayisyen mouri sou fwontyè dominiken an pandan ke l t ap eseye penetre e jounal dominiken yo ta fè kwè ke ayisyen sa se li ki te fè premye entèvansyon sou sòlda dominiken an e sòlda dominiken an pa t gen lechwa li te arive tire sou li, se pase l t ap eseye pase avèk plizyè lòt ayisyen ankò e yo di ke li menm arive blese dominiken an. Sela ve di ke se li ki te arive atake dominiken an e yo te di li t ap tante pou l te pran yon M16 nan men sòlda dominiken an e sòlda dominiken an pa t gen lechwa li te arive tire sou li. Se enfòmasyon sa yo ke jounal dominiken yo ta vle fè kwè, men nou menm pa gen anyen ki te ka konfime nou sa vre ke ayisyen an te arive tire, t ap eseye pran M16 sòlda dominiken an. Bagay sa nou pa ka konprann li, sèl sa n ap swiv e nou pral wè kote bagay sa prale. Pou jis kounye a, 2 dominiken e lòt ayisyen ke yo kidnape yo toujou nan men kidnapè yo, yo poko janm lage yo pou jis kounye a. E nou konnen sòlda dominiken yo jan ke yo deplwaye, lame amerikèn, lame dominikèn, a vrè di, deplwaye yo tout sou fwontyè a avèk de cha de gè, epi yo la jis pou yo pote de siveyans, e yo la, yo kanpe la tou pou yo jwenn liberasyon kò frè yo. E la, n ap pale yon peyi serye, kote chak grenn moun kontwole ladan. Se pa yon peyi kote ke chak grenn moun ale yon kote epi yo pa gen kontwòl moun sa yo. E nou wè ke kòman yo tout kanpe, laprès, e minis jistis, tout kanpe nèt, yo mande liberasyon 2 dominiken ke yo kidnape yo. Nou pa konnen ki kote bagay sa yo prale, paske nou menm nou la pou nou jis enfòme w, pou nou di w sa k ap pase tout kote nan peyi a, e nou menm nou la pou nou swiv tou. Èske nou ka sipòte yon kidnapè k ap kidnape dè etranje, yon kidnapè ki la jis pou fè de bagay ki pa bon ditou pou peyi a? Imajine w lè w kontwole kantite ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, pou yon kidnapè kèlkonk oubyen yon gwoup gang arive kidnape dè etranje. Nou konnen se pa premye fwa sa ap fèt, yo konn abitye fè l deja, kidnape lòt moun k ap soti nan lòt peyi. Bon, mwen te ka di bagay sa kòmanse rive twò lwen. Lontan si n te konn kidnape moun peyi nou, kounye a se etranje n ap kidnape. E nou konnen, sur le plan diplomatique, depi ke yon moun vin nan peyi w, yon etranje kèlkonk, epi ou menm ou pa wè ni de ni twa se kidnape l, la ou vin wè se yon lòt bagay. Kounye a ou vin nan yon konfli peyi avèk peyi kounye a, paske chak grenn sitwayen yon peyi trè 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 enpòtan pou li. E se tout bagay sa yo k ap fè aktyalite nan moman an la, nou poko konnen kisa k pral di, paske pou jis kounye a, dominiken yo toujou nan men kidnapè yo poko janm di anyen, èske moun sa yo ap lage vre e kisa k pral fèt, paske aktyèlman la se pa 2 sòlda dominiken ki deplwaye sou fwontyè a avèk gwo zam epi y ap tann liberasyon konfrè yo e yo di konsa fò ke li libere e nou konnen prezidan te bay 3 jou, 3 jou prèske pase, bon nou menm nou la n ap swiv pou n konnen tout sa k ap pase e nou la pou n enfòme w, toujou rete konekte avè nou, abòne pou toujou jwenn tout videyo nou yo.